500 dola w genyen, li pa ka ba w pou fè manje, li pa ka ba w pou achte tout ti bagay sa yo pou fè manje. Paske yon gode diri l ap vann 100 goud, ap vann 25 dola. Yon gode mayi ap vann 20 dola. Yon grenn magi bwa, de ti grenn magi bwa achte pou 25 goud. Menm 300 dola pa ka fè manje. Konsomatè final yo, lè yo vin kote w la, èske yo pa konn gen pwoblèm nan pri pou vann gode diri a oubyen w vann gode pwa a? Wi, yo gen pwoblèm, paske kòb ki nan men yo a pa ka chire vre pou yo fè sa yo vle. Gen de jou m konn vin nan mache a la, jan m mete yo atè a konsa m retounen. Paske bagay yo twò chè, moun nan pa gen kòb nan men l vre pou l achte. Fò yo ta desann bagay yo, nou menm lè n achte pou nou fè 50 goud tou. Paske si n achte yon sak diri pou 800 dola, lè w vini w ap vann li pou 750 dola, kote lòt 50 dola? Ou pa genyen. E alevwa menm yon dola ou pa ka fè. Ou pa ka fè kòb la, e pa menm yon dola ou te ka fè. Men fòk Leta manyi desann bagay yo, paske nou menm se redi n ap redi pou granmesi. Sitou ankò moun k ap mande plis ke pase moun k ap vann. Paske yo pa gen anyen pou yo fè, si te gon travay yo ap fè, yo t ap sispann. An gen moun ki vin mande w la pandan ou chita la? Wi, moun k ap mande plis ke pase moun k ap achte. Moun k ap mande w plis pase moun k ap achte. Si moun nan vin achte yon bagay nan men w tou, lè l imajine li gen 300 dola nan men l, fò li ta gen diri, fò li ta gen pwa, fò li ta gen lwil, fò li ta gen farin, fò li ta gen espageti, fò li ta gen bè, bon kòb la pa sifi pou l ka ba li. Ann di konbyen kòb yon gode ble ap koute yon moun? Yon gode ble a koute l 25 dola e li ta dwe vann 100 goud. E pwa, pwa nwa? Pwa nwa vann 30 dola, li ta dwe vann 25 dola 100 goud. E mwen gen 2 mayi la, ki mayi yo ye? Mayi gen 2 sa yo, sa yo vann a 15 dola, sa vann gode a vann 25 dola. E lè w achte l menm, w achte l pou 1100 dola, menm 25 dola w ap vann li an, menm kòb la w pa ka fin fè.